Ale wi, m pral montre nou. Men si w pa ka jwe anpil boul, pa vin plenyen. M tou di nou, m tou pale. Ok timoun, nou pati. Ok? M pa aktive kòmantè a pou nou ka fokis nan sa m ap di an, dakò? Sa vle di, 16 boul dife, 16 boul danje pou Florida sa rele timoun. Kalkil sa a se yon kalkil boul danje pou Florida, pou jounen an. Ou konprann? Si ou menm, admettons la, ou wè nou genyen 4 liy. Bon, mwen si m ka agrandi un peu live la, bon mwen. Vizaj non detekte. Bon, m pa ka gwosi l timoun. Si m te ka gwosi l, men. Sa vle di la, nan 16 boul danje sa yo timoun, depi w pa ka jwe anpil boul, n ap tann seri an, w ap achte seri an, m ap di w 3 boul danje yo, ou konprann? Men sof ke, nan boul sa yo timoun, gen maryaj k ap tonbe. Tande byen wi sa m ap di nou. Gen maryaj k ap tonbe ladan l. Gen. Plizyè desè pou ti dlo. Jwè mwen di nou eskize m wi paske òdinatè a etenn. Ok. Plizyè desè premye lo ap soti la, plizyè desè dezyèm lo ap soti la, plizyè desè twazyèm lo ap soti la. Si yon moun gen fyèl la, ou ta pran liy sa yo. Gen 2 liy malè la. Ou konprann sa m di w? M pral esplike nan seri an, 2 liy malè sa yo pou fè maryaj yo ye. Ou konprann sa m ap di nou an? Men sof ke se pou nou ka sipòte travay la ki fè m pa bay. Men sof ke mwen seleksyone nan liy ki la yo timoun, mwen tou seleksyone loto 3 chif pou nou. Ou konprann? Sa vle di, nan liy ki la yo timoun, mwen just seleksyone 5 boul danje. 5 boul danje, ou wè m fè loto 3 avè yo. Sa vle di, sa rele 5 boul danje. Nan 16 boul la, si w pa ka jwe 16 boul la, nou konnen mwen m pa renmen ba nou anpil boul, se 6 grenn boul m toujou ba nou al fè koze. Epi, si gon grenn boul pè pou nou veye jodi a, se pa lòt, se 77 ou 2 0. Se sèl 2 boul pè sa yo m pote pou jodi an, si ap gen boul pè. Men depi pap gen boul pè, m pa kache di nou tou fann fwa Florida. Tou fann fwa Florida avèk sa a. W ap tou fann fwa l. Men sof ke mwen mete boul ki pral fann fwa yo. Ou konprann? Boul ki plis pwobab pou fann fwa yo. Sa vle di m tou fè loto 3 chif pou nou avè yo. Men sof ke mwen di nou 17 71 pa ka pa sòti. 67 pa ka pa sòti. 74 pa ka pa sòti, 70 pa ka pa sòti, 21 pa ka pa sòti. Èske nou konprann? Sa vle di gon liy mwen seleksyone, mwen seleksyone boul ki pi pwobab yo. Ou konprann? Men mwen pa kache di nou, n ap gen plizyè desè lo nan sa. Ou konprann? Menm si w wè l konsa la, mwen seleksyone sa yo, sa ka rive mwen ba nou 2 premye lo la, m pa konnen, paske m seleksyone 5 boul pou nou ki danje. Men, si w met sa yo nan lavi w la, w ap leve yon pakèt djapòt, w ap leve maryaj, w ap leve premye lo, w ap leve dezyèm lo, w ap leve twazyèm lo. M pa kache di w si w pran chans ou, ou fè maryaj avèk manman penba sa yo m ba w la a. Ou konprann sa m di w? Sa vle di si m ba w 5 boul, m tou di w men 5 boul danje epi fè maryaj avèk boul ki la yo. N a ban m nouvèl timoun. E m di w ki kote ou al fann fwa l? Florida. M tou di w ki kote pou fann fwa l. Florida. Florida li ye manman. Nou tande timoun? Nou tande? Sa vle di moun ki pa ka achte seri yo, li ajou la. Men gen yon 16 boul danje pou Florida la. Epi, wè m tèlman m gen bon kè, m fè yon jan la, m mete 5 grenn boul la pou ou. W ap degaje w, ou fè ti tato, ou tonbe sou loto 3 chif la. Paske nòmalman, fò n kore travay la. Ou konprann? Paske loto 3 chif yo la. Ou wè m tou mete de premye jiska, ou wè sa m di w, 1, 2, 3, 4 tèt loto yo la. Sa vle di nan boul danje sa yo la, sa vle di la m pa voye n al jwe 50 lo, 50 tèt loto, m konnen nou. Se menm si w ta jwe 50 tèt loto a 10, anmwen, a 1 dola, l ap fè w 50 dola. Epi m tou di w se Florida. Konbyen kòb ou al fè a 1 dola, w ap fè lajan a loto 3 chif li ye de tout fason. Ou konprann sa m ap di nou an? Men moun Ayiti, moun ki pa ka fè manman penba, m tou ba w 5 boul danje. M tou ba ou 5 boul danje pou jounen an. Sa vle di ou menm w ap fè ti tato pou jwenn loto 3 chif la. Ou gen dwa si se, m pa konnen, si se 3 grenn ou ka pran de chak, ou pran l, tonbe l tonbe, se chans li ye. Lotri a se chans li ye. Ou konprann? Men si toutfwa ke ou bezwen konn manman penba, m pa konn aprè live lan la, m pral telechaje seri a pou nou. Seri a ap tou di nou timoun, men loto 3 chif yo pou 5 boul danje sa yo la, e maryaj yo k ap tonbe nan liy sa. Gon liy danje la, m pa ka ba nou l, paske fò n nan seri a pou m ba nou l. On liy danje, ou konprann sa m di w lan? Liy danje sa timoun, m pa kache di w. Men liy danje ap gade m la. Ou konprann? Li menm ki pral fann Florida. Ok timoun, alò se sa m te pote pou nou, se sa m te pote pou nou jodi an la, nou tou fè l, aprè sa la, pa di nou pa t wè l. M konnen nou, pa di se foulay, lè m ap fè redifizyon an, nou wè yon moun ap di se aprè tiraj, o wi met bagay yo, poukisa m pa t mete yo avan. M pa kache di w, si m gen yon tablo, si m gen yon tablo VIP, m pa ka vin lage tablo VIP a nan, ba nou nan live. Se lè aprè tiraj mwen moutre w ki sa m te fè nan VIP a. Men lè m ap fè live, ou toujou wè m ap fè live, men boul mwen ba ou. Konprann? Se ra ke lè m moute sou TikTok la, m pa fè koze. Nou konn sa. Sa ka rive yon lè, m fè yon dezyèm lo, men m toujou fè lo. M toujou fè lo. Ou konn sa m ap di nou an? Pa bliye ale sipòte nou nan YouTube Loto de Kabès, mezanmi. Ou konprann? Ale sou lyen ki sou pwofil la, klike sou li. Si w Ayiti, w ap antre nan gwoup WhatsApp Ayiti an. Si w lòt bò dlo, w ap antre nan gwoup lòt bò dlo an. Si toutfwa ou bezwen pale avè m, gen nimewo telefòn nan, w ap anrejistre l sou WhatsApp ou, epi w ap vin pale avè m. Ba nou love la sou YouTube Loto de Kabès, mwen bezwen nou timoun. Mwen bezwen nou pou nou fè paj la avanse, mwen bezwen nou. Nou konprann? Fò nou bay love la. Mwen, ban m wè si m ka aktive kòmantè yo pou nou la, pou nou fè yon ti pale. Si m ka aktive kòmantè, se réservé aux abonnés. Merci d'abonnement. Mettre en activer M ap chache aktive les abonnés la. Kòmante, ok. Ah, bon, m dezaktive kòmantè yo la. Kote pou m aktive l la? Paramètres d'administration. Paramètres des commentaires. Autoriser les commentaires. Filtrer les commentaires. Gen enpresyon li di réservé aux abonnés, hein. Bon, antouka, se sa wi, li réservé aux abonnés. Discussion réservée aux abonnés. Ok, mwen dezaktive l. Ok, mwen dezaktive l, timoun, m wè si nou ka kòmante, dakò? M wè si nou ka kòmante kounye a. Mwen dezaktive l la. Èske nou ka kòmante? Ok. Eh, eh. Ok, nou pa konprann? Ok, mwen pote maten an pou nou 16 boul danje ki pral fann fwa Florid. Ok, se 16 boul danje ki pral fann fwa Florid. Nan 16 boul danje an, ou konprann? Mwen fè yon seleksyon de 5 boul pou nou ki pwobab, ki pi pwobab. Ou konprann sa m ap di nou an? Men sof ke pou n ankouraje travay la, sa vle di la nou pa ka jwe tout loto sa yo. Paske ou wè m pran tèt loto a 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Youn nan yo ap sòti. Ou konprann sa m ap di nou an? Men sof ke se, fò nou ankouraje travay la. Ou konprann sa m ap di nou an? Men sof ke sa, manman penba sa la, mwen di nou konsa, se 16 boul danje ki pa ka pa sòti pou jodi an. N ap gen plizyè de se premye lo ladan, n ap gen plizyè de se dezyèm lo, n ap gen plizyè de se twazyèm lo. Yè m fè kalkil sa, timoun, se fann fann fwa Florida nan VIP a. M fann fwa Florida, ni nan Georgia, ni nan New York, ni nan bagay maryaj sou maryaj. Ou konprann sa m ap di nou an? Se sa fè ke mwen di, ok, ban m fon lage l la pou nou, pou nou ka fè nou patisipe tou. Ou konprann? Sa vle di, san seleksyon, sa vle di, avèk dènye liy nan. Wi, genyen liy la ki vrèman mechan. M pa ka di nou an, genyen liy la. Gon liy la, timoun, liy sa sèlman l ap pou tou pou son maryaj. Gon liy la. Ou wè sa m di nou an la? Gon liy la ki tou pou se maryaj li. L ap tou pou se maryaj li. Ok? Ekri m an prive, m ap di w, dakò? Ekri m an prive pou moun ki VIP yo. Ekri m an, jodi a m pa al travay, timoun, mwen off. Sa vle di la, ekri m an prive, m ka reponn tout moun. M ap reponn tout moun, epi WhatsApp mwen, se pa pale. Ekri m jodi a, paske jodi a mwen lib. Ok, moun VIP yo, m pral travay pou nou apre tiraj. Ou konprann? Paske nòmalman m pa vle n jwe yon pakèt tiraj. Ou konprann? M bezwen kankou lè n lage l pou pita la, pou n fann fwa pita. Ou konprann sa m ap di nou an? Paske si n kòmanse jwe depi maten rive jisko swa, m pa renmen moun VIP m jwe konsa. Dakò? Moun VIP a m ap travay pou nou la, konprann, paske gen plizyè de sè maryaj la. Timoun, timoun, oh, timoun, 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 oh, gade yon kalkil. Anmwey! Mwen menm mwen fou timoun. Mwen menm mwen fou pou kalkil la. Dayè, ale sou paj la pou nou wè timoun, n ap wè nan VIP sa k te pase de yè. De yè. Non sèlman yè la, m t ap pale nou de rèv lajan. Mezanmi, sa rèv lajan sa fè, mezanmi? Oh! Yon rèv loto dekabès pa yon jwèt non timoun. Sa m wè rèv lajan sa fè, rèv lajan sa pase tout jounen an l ap fè lo. Mwen lage l pou la, mwen fè live pou nou, mwen di nou konsa, mete lajan nan kò nou. Si, antouka, moun ki te tande, tande. Ou konprann? Èske se Florida maten an? Tout boul sa yo Florida ou a soti jiska aswè. Tout, pou Florida nèt. Tande sa m di nou, se pou Florida nèt jiska aswè. L ap kòmanse depi maten an rive jiska aswè a. Ou konprann sa m ap di nou? Ou mete 16 boul sa yo, ou tou refè fich ou ankò. Bagay serye wi, bagay serye, m pa janm sezi konsa timoun. Ok, epi sa se boul mwen seleksyone pou nou yo. Mwen just seleksyone boul sa yo pou nou. Men sof ke nan seri an, m ap ba nou 3 boul malè yo. Ok, boul danje pou loto 3 chif lan, dakò? M pa kache di nou timoun. Degaje nou la, degaje nou. Mwen m tou di nou al fè kòb. M tou di nou al fè kòb. Ou konprann? Li pa 16 l ap 32. Bon, kòmanse avèk 16 la. Pa wè maryaj yo. Ou konprann? Pa al wè maryaj. Kòmanse a 16 la konsa. Paske jan m fè l la, mwen fè l li pi pwobab pou 16 boul. Ou konprann? Bon, si w pa vle pèdi, men pa gen pèdi la. De tout fason, pa gen pèdi la. Ok? M konnen nou toujou di mwen sa fò nou jwe a revè. Nan kalkil sa la, m di nou konsa, depi w bezwen beke premye lo, dezyèm lo, twazyèm lo, l ap genyen w ladan l. Ou pa bezwen jwe l a revè. Ou konprann? Si pou jwe a revè, se lè w ap fè loto 3 chif yo, loto 4 chif yo. Ou konprann sa m ap di w? Men la, m tou di nou. Sa fè moun ki fèk monte yo la, fè respè nou. Paske m te tou pale tout moun kòman sa fonksyone kalkil sa. M di w depi w pa ka jwe boul sa yo, al achte seri an. Seri a ap koute w 2 dola kèk choz, m pral mete l pou nou la, epi m ap tou di nou 3 grenn boul danje yo. Gen 3 grenn boul danje k ap fè premye lo, epi tout dezyèm, twazyèm yo, lo yo la. Ok? Tout dezyèm, twazyèm lo yo ap la. Men m tou di nou konsa, m seleksyone 5 manman penba pou nou. Ok? Mwen seleksyone 5 manman penba, ou ka wè loto 3 chif mwen fè avè yo. Sa vle di nou wè 71, nou wè 67, nou wè 74, nou wè 70, nou wè 21. Sa vle di se 5 boul mwen seleksyone pou nou, fò nou entèlijan lè n ap pale. Men la, kounye a nou menm, si kounye a nou bezwen konnen ki loto tèt loto yo ap ye nan 5 boul sa yo m ap seleksyone an. Si nou bezwen konnen ki boul k ap fè maryaj nan boul sa, ki liy ki pi mechan, a se moman la w ap achte seri a. Seri a ap koute w a 2 dola kèk choz yo konsa yo. Lè l ap download la wi, paske TikTok poko apwouve l. Paske fò TikTok, l ap tann, dèfwa li vrèman long timoun. Li vrèman long anvan TikTok, kòm m ta di w la, li mete l an liy. Ou konprann? Depi maten mwen voye l, men jiska prezan li an atant. Ok? Li an atant, sa vle di l ap travay sou li pou l mete l an liy pou mwen. Ok? Men ou menm ki pa ka tann, degaje w a 16 boul danje w san revè la. San revè la, w ap leve djapòt kanmenm. De tout fason, pa gen pa leve djapòt, nou tou wè m mete imaj yo. Se imaj yo m tou mete ki fè w pa ka pèdi a, wi, w a konprann? M tou mete imaj pou w genyen nan bòlèt la. Ou konprann? Al fè kòb, al fè kòb, al fè kòb, epi pa bliye m sèlman. Moun Ayiti yo, nenpòt moun aletranje ka achte seri a pou ou. Malerezman, fò w gen kat de kredi pou w achte seri an, ou nan kont ou, yon bagay konsa. Men nenpòt ti, ou konprann? Nenpòt ti chouchou, m pa konnen, di l achte seri a pou ou, epi l ap annik telechaje seri an, li fè imaj la, epi l voye l ba ou pa WhatsApp. Ou konprann sa m ap di w la? Paske se yon bagay k ap koute 2 dola kèk choz la, e pa lajan, ou konprann? Men sof ke l ap ede w anpil, timoun, l ap ede w anpil. Defwa n ap mande yon grenn boul, de grenn boul, epi wi se vre w ap leve yon ti premye lo, w ap yon bagay, men sa a, kalkil sa a timoun, se plizyè de se premye lo, plizyè de se dezyèm lo, plizyè de se twazyèm lo. M fin pale wi, m fin pale, epi n a wè nan yon lòt sezon. Men, degaje nou la, e achte ti seri an la pou pita, e sa fè m kite nou al eseye l la pou maten an, paske seri a poko ap disponib, paske nòmalman TikTok ap pran yon ti tan la anvan l telechaje li. Ou konprann? Anvan l mete l pou nou tout wè l. Ou konprann? Men, m pa kache di nou, depi n achte ti seri epi nou konn ki 3 boul sa yo la, pami tèt loto sa yo ki la a, ou konprann sa m di nou? Sa vle di la, yon moun ou vle jwe 50 tèt loto a, m pa konn doulè w. M pa konn doulè w non mwen menm, e pa sa m di w. M di w konsa, pami boul danje sa yo la, men 5 boul ki pwobab, epi tèt loto yo ka gen youn, gon tèt loto k ap tonbe la a, ou konprann? Gen plizyè de sè premye lo k ap tonbe la, e gen plizyè de sè tèt loto k ap tonbe la. Ok? Epi m ba w 5 boul danje. Dakò? M pa voye w al jwe 50 boul. M konnen kiyès nou ye Ayisyen. M konnen nou. M tou pale nou, m te tou di nou. Nou pa renmen jwe anpil boul, al achte ti seri a. 2 dola kèk choz l ap ye. Dakò? Mwen renmen nou anpil tout moun.